Bonjou bonswa tout moun avèk plezi nou retwouvew sou chanèl sila poun kapab fè yon ti pale men ojodwi se yn deklarasyon yon rezime pa rapò ak yon emisyon ki enteresem se le live de Morvan alò Morvan map pwofite diw kouraj nan travay wap fè a paske e ou antre nan yon lojik kòmsi ou mete vi w an danje e a chak fwa ke yon moun antre nan lojik li mete lavi l an danje ebyen se a felisite anpil fwa nou ta kapab di gen kelke derapaj vèbal gen moun ki di petèt ke wap bay manti e petèt menm moun sa yo demen si Dye ve ou fè yo plezi, yo bat bravo pou ou, pa bliye, peyi a se konsa li ye, mond lan se konsa li ye, petèt quand on fait quelque chose d'aujourd'hui ki mache, ebyen, yo bat bravo pou ou, men demen quand ça va pas, ben, sorry, ebyen se konsa. Ebyen Morvan, m pa konnen petèt, m ap pwofite jisteman vini avèk deklarasyon nan sou chanèl pa m nan e ke pou tout moun kapab tande l. Morvan fè sa n ta kapab rele yon veritab rebondisman dans l'affaire qui concerne Evelyne Sincère. Donk lanmò Evelyne Sincère pou di men kote lanmò a sòti. Donk cette histoire de viol n'en parlons plus. Istwa kidnapping nan se te yon bagay reyèl men se juste pou kapab, m ta kapab di kouvri gwo dega ki fèt la puisque le crime ça a été déjà fait et parlant de kidnapping, parlant de rançon se justement pou kapab kouvri sèn krim nan. Qu'est-ce qui s'est passé? Selon Morvan John Colem ke ou pral tande, li di ke demwazèl la genyen yon lyen santimantal avèk Obed. Men demwazèl la konn sèvi kèlke fwa antèn pou mesye k ap batay avèk Barbecue yo. Li bay yon seri enfòmasyon e enfòmasyon sa pèmèt ke Barbecue li menm li pèdi anpil sòlda. Se pa mwen k ap pale. Selon John Colem Morvan. E Barbecue mande Obed pou l fè tifi a vini nan baz. E vini, demwazèl la vini nan baz, elle a été questionnée par Barbecue au point que gen bagay li di san l pa konnen e petèt avoué certaines vérités. Et au final, qu'est-ce qu'on fait? Nou konn gade film d'horreur yo, le clan du diable apparemment exécutez-la. Donk, yo pa touye l pa kout pik, yo pa touye l pa bal, men elle a été martyrisée, se sa John Colem Morvan li menm li fè konnen. E nan vèsyon sila a, m panse ke se toutafè evidan pou n kapab tande John Colem Morvan k ap dezabiye la Repiblik e ki ap bay tout enfòmasyon yo konsènan lanmò Evelyne Sincère lan. Donk, Tout sa k ap di pou kapab maske lanmò sila a, ebyen se fo, daprè John Colem Morvan ki petèt sèl moun ki riske pou bay daprè li menm yon maksimòm de verite pa rapò ak kesyon sila a. Jèn fanm anndan Gran Ravin ki arive nan Filou nan Lise Women vin rive renmen avèk Obed sou entènèt. Sou entènèt. Obed sa a, se li ki inisye demwazèl sa nan fimen bòz. Fimen bòz la pa vle di li dejwe pou sa. Dayè, li nan filo. Tout moun konprann ke, menm si ke nivo filo a pa rapò a ane 2004, a ane 98, 99, 97 yo pa menm bagay. Men fè efò ret lekòl tonbe nan filo, li mean something. Y a pas à sortir de là. Misye vin renmen ak tifi an. Se pa premye ale tifi a ap moute Dèlma 2, Dèlma 6. Nèg yo gen grenn wi. Nèg yo gen grenn. Petèt sa m vle lajenès ce soir. Konprann sa m pral di nou an. E m vle ke pou Babekyou. Se yon nèg m konn pale. Mwen nan batay m ap mennen an, m pa nan blag a nèg konn pale. Demwazèl la te gen antre sòti, anndan Dèlma 2. Antre, sòti anndan Dèlma 6. Pa bliye Obèd la. Se yon ti jèn ki se alye nèg G9 yo. E pa moun k ap moutre nou bagay doktè, bagay X, bagay Y, bagay Z. Nou pa bezwen konn si moun t al nan kou deja. Si w pa t al nan kou, pa t al nan kou deja. Pa bliye gen nèg nan G9 k antre anndan inivèsite deja. Pa bliye gen nèg anndan G9 ki t antre nan lapolis deja. Gen nèg nan G9 yo met deyò deja anndan akademi tou antre penitansye nasyonal ke gran bra politik lage. E gen nèg anndan G9 ki gen badj ministè enteryè a. E gen nèg anndan G9 ki genyen badj palemantè a. Lè m pale de polis palemantè a. Pa bliye gen nèg anndan G9 ki genyen badj chaje de misyon palè nasyonal e pa genyen, pa bliye anndan G9 genyen de nèg ki nan biwo de la premyè dam. Sa m ap di nou an, se Morvan Jean Colin m k ap di l. Li pa ni X, ni Y, Z lòt moun. Sèlman pran plim ou, kopye sa m ap di. Pou lè w al jwenn bagay yo pi devan, pou pa al nan di yo wi, nèg sa toujou ap voye moute, nèg sa ap bay manti sou moun, nèg pa. Sensè, Evelyne, se pa premye moute Sensè Evelyne nan Dèlma 2, nan Belè. Se pa premye moute l la. Pa bliye gon duel antre nèg G9 yo, spesyalman nèg Babekyou yo, avèk ti mesye Belè yo, ki poko vle, e Babekyou vle gen tout kontwòl zòn nan nan men l. E finalman, pou peyi sa rale yon souf, fòk Babekyou pa la. Fòk ouben Babekyou pa egziste. Klè. Paske lui, il a des bras longs. Misye ka alonje bra l sot Ayiti rive Lèzetazini Damerik, sot Dèlma 6 rive Ti Bra, jan yo rele l la, e soti Dèlma 6 tonbe anlè Pèleren. Se misye ka vle di misye gen kontwòl tout Pòtoprens lan. Ti jèn ki rele Obed la ki nan men lapolis a lè aktyèl, misye son nèg ki alye G9, an fami e alye. E m te fon pòs lendi a lè tout moun ap fè bwi, yo pa konn kot lanmò soti, kot bagay. M te di nou, pandan m ap pale avè nou la, Nan kèlke è de tan ankò, pral gon avi de rechèch ki pral sòti kont Ah, la jenès. Mwen nèg kè m fè m mal lè m pa renmen, lè m ap fè yon bagay m pa santi moun kwè nan mwen a 100 pou 100. E m ap fè yon bagay enpòtan. M pa santi lajenès an jeneral kwè nan mwen a 100 pou 100. Paske gen twòp nèg ki grangou. Petèt yon sèl rezon, paske gen twòp nèg ki kowonpi nan peyi a. Poutèt yon sèl rezon gen twòp nèg ki vòlè nan peyi a. Sa vin fè ke lè yo nan yon baz, y ap fè divèsyon malgre yo konnen se bon bagay m ap met atè. Olye ke pou yo ede m itil peyi a, yo prefere ap di pitit madanm yo se manti m ap bay. Et vòlè menn ki chwazi fè divèsyon pran sa w di, defòme l jis pou pèsonèl yo a enterè, avèk enterè jis pou yo fè byen avèk vòlè parèy yo oubyen a moun k ap okipe yo. M panse lajenès pa egare. Anpil nan nou konprann dimansyon travay la. Sa fè m plezi. Kiyès ki mete l nan fimen bòz? Se ti jènòm sa ki rele Obed la. Evelyne Sincère la, s on fanm geto k al lekòl. Geto, pa gen geto ki fè l pè. Kèlkeswa geto l ye e ladan l leve, li santi l alèz. Li pa gen pwoblèm ladan. Evelyne Sincère pa menm jan avèk yon fanm ki soti Petyonvil. Evelyne Sincère pa menm jan avèk yon fanm ki soti Dèlma 19. Evelyne Sincère pa menm jan avèk yon fanm ki soti Taba. Kòmsi si l pral Dèlma 2, k ap santi l gon pwoblèm. Evelyne Sincère ka kite Gran Ravin, li moute Dèlma 2, lè l rive Dèlma 2, l santi se Petyonvil li ye. Fò n klè nan sa m ap di nou la. Nan frekante Dèlma 2 maten, midi, swa, Evelyne Sincère vin nan kesyon rankontre avèk lòt nèg ki nan opozan fawouch a estrikti sa ke Babekyou ap dirije a. Nèg yo plizoumwen, pa rapò a kèlke mwa de sla, plizoumwen gen kontwòl nèg sa yo yo rele G9 la. Nèg sa yo arive asasinen plizyè, plizyè grenn jwè pou G9 la sè dènye tan. Nèg ti mesye Belè yo fè Babekyou pèdi anpil grenn jwè. Men nèg yo arive di ke se ti fanm Obed la ki ap fè rale mennen vini. Paske nèg krache dife yo konn gen de gwo dosye y ap trete devan ti fanm Obed la. Lè nou wè m lè nou wè m di nou ke se konfime, se a lepòk, ay postè m te fè, potko gen avi de rechèch non. Lè m di nou se konfime se ti mennaj demwazèl la k asasinen n. Kòm m an vakans kèlke pa, m pa ka moute sou emisyon, m pa vrèman enterese vin fè videyo. Men m wè l nesesè, fanatik ou ap tann ou, pa rapò a tout nèg k ap fè divèsyon, fanatik ou ap tann ou, m oblije vin fè yon ti kou, m oblije vin aranje m pou m vin fè yon ti pale avè nou. Tout sa nou wè k rive ti dam nou kwaze sou pil fatra a, mwen di nou ke pral gen yon avi de rechèch ki pral sòti kont mennaj ti dam nan, paske se misye ki a lorijin de lanmò ti dam nan. Youn nan nèg yo, yo gentan asasinen yo, nèg Jenèf yo asasinen on patnè nwa ki te nan ki te nan vyole ti dam nan. Kesyon de kidnaping ou tande y ap pale a, se jis pou te met fanmi an cho, pa t gen nèg ki te bezwen lajan. Yo akize demwazèl la kòm kwa ke a ment repriz gen de reyinyon k fèt e l konn la a nèg li e nèg Belè yo konnen se manzè k ta antèn nèg Belè yo. Mwen k avè nou la, ok wè ti Obed ki pral, nou pral wè ti Obed pral dcpj, premyè entèwogasyon l lan, si m gentan tounen Montréal, m ap di nou sa k gen nan premyè entèwogasyon an, paske misye pral chanje ant premyè entèwogasyon l a dezyèm entèwogasyon l, se de pawòl diferan yo pral ye. Aswè la, may misye brenn ni premyè entèwogasyon an. Misye pral pran 2 semèn, on semèn anndan dcpj, aprè sa misye pral kòmanse bay laverite. Sonje sa m di nou la, medam, mesye, si nou vle tande m, tande m. Si nou pa vle, al fè pawòl lòt vagabon k ap blablabla. Rantre misye anndan dcpj la, misye pral bay pawòl Jenèf. Aprè on semèn ou 2 semèn, Sèl sa m ka garanti nou, pral gen chèf ki rele chèf ki pral kesyone misye. Gon dènye mò ki fèt nan baz Babekyou, yo di ke pa gen 2 moun ki te la lè dosye sa t ap pale, li rele Evelyne Sincère. Pèsòn k ap vin di nou lòt koze. E lefè ke alye sa a arive pèdi lavi l, yo di ke pa gen 2 grenn ni 3 ki fè ke alye sa pèdi lavi l, li rele ti jèn k ap fè filo a. Se menm chèf du G9, hein, li fòse misye rele demwazèl la pou antre nan baz avèk may anplis. Manzè antre vin wè mennaj li. Li di, bon, Babekyou, Morvan John Colem, men k ap pale avè w ti Babekyou. Ou konprann? Misye fòse ti jèn nan, e pa volonte ti jèn sa, pou l te fè demwazèl la antre nan entèwogasyon sa. Vin entèwoje demwazèl la, deplase, vin entèwoje, e menm Babekyou sa w te gen chans wè yèswa, se misye ki fè yon entèwogasyon miskle avèk Evelyne Sincère. Babekyou an pèsòn, aprè entèwogasyon, mande pase a lak. Babekyou pa tire manzè ak men pa l. Sè sòlda, se nèg yo ki fè tifi a pase mizè, yo asasinen l, dekonpoze l, e l pèdi lavi l. Bal! Konprann, yo pa ba l bal. Yo asasinen manzè, fè l pèdi lavi l. Moun ki di w vyole a, moun ki di w vyole fè bagay la, di moun nan, e yon lòt pawòl l ap pale. Moun ki di w ke yo fè bagay a tifi a, di moun nan lòt pawòl l ap pale, li pa konn sa l ap di a. Madmwazèl la sibi pi move sware nan vi l, ti demwazèl la. E madmwazèl la al jete non zoreken. E y al jete l nan baz 9. Sou pretèks ke demwazèl la se nèg k ap fè rezistans a baz G9 yo. E le pire, demwazèl la mouri, Babekyou rete kouri moute sou telefòn li. Konprann? De kouri moute sou telefòn li pou l fè, pou l ap bay tout moun ki touye demwazèl la. John Colem Morvan di tout bagay daprè li menm. Èske daprè nou menm, genyen yon ons de verite nan sa l di yo, oubyen c'est du mensonge? Bon, antouka, se a nou de kòmante pou nou kapab di kisa nou panse. Merci la famille, se toujou yon plezi pou n avèk ou sou chanèl sila, pou kapab pote yon maksimòm denfòmasyon pou ou. Kontinye abone. Tout moun ki nan peyi Etazini, Chili, Gwadloup, Martinik, La Guyane, Mexico, Panama City, Nassau, Bahamas, un peu partout à travers le monde, kontinye abone sou chanèl sila pou kapab genyen anpil enfòmasyon sou sa k ap pase. Merci la famille, comme toujours, on se dit à la prochaine.